What up? Sèvo m san limit, san kantite, l plis ke tera. M chanje mond lè m vle. Tankou ti kò granmay grip. Tout moun ki konn vizaj sa a rele m Difware. Difware, Difware se yon music producer, yon beatmaker, yon designer, yon DJ, yon jounalis epi yon ingénieur de son pwofesyonèl. Moun isit trèt oh. Devan Bondye lè sensèman m vle rezon pou yo mèt an tò, pou yo mèt an tò yo. E Moun isit trèt se MIT ki fèt pa Tiko Granmay epi Steel Boy, men mizik sa depi okòmansman se tèks Tiko Granmay ki envite Steel Brave. Mizik sa fèt yon jou pandan m poze epi Tiko Granmay ban m yon bri, nou desann Zovensan, sa te gen yon ti pwoblèm familyal ant Tiko. Lè sa te gen kèk ti bagay ki te gen kèk videyo, men sèl ti granmay ki okouran de bagay sa yo. Lè sa mizik sa se yon bèl, yon mizik gen yon bèl tèks presi. E ki beat la fèt pa Clay Beat, se yon badass beatmaker. E avèk Steel Brave ki te di ke mizik sa li tèlman bèl, tèks yo tèlman ekstraòdinè, èvè jan sa ye, fò n fè videyo. Epi Steel Brave fè yon jan nan Cut Image, li fè videyo, mwen menm nou pran vwa, nou mikse, nou fè tout bagay ki fè nou vin gen MIT ki se moun isit trèt. Pou ou vle tiye l pou vwayaje a, li p ap rete pou ou vle tiye l pou konesans lan, li p ap rete pou ou. Sa k fè n pa kite mechan, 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 nou mechan. Li p ap rete pou ou. Lè sa nou te pran vwa a fen ane 2018 ki pral antre pou 2019, y ap wè sa. E lè sa lè Billy pa may mete vwa, monchè depi lè sa m di yo mizik sa se yon mizik gòl li ye, vrèman vre se mizik m te ka di misye plis jwe nan pwogram. Se mizik ki pi soti, se mizik m p ap ba w manti Billy pa may mwen gen videyo kote ke misye ap gen 2 a 3 mil moun devan l epi tout moun ap chante li p ap rete pou li. E sa fè se youn nan mizik ki fè m santi m fyè ke m se pwodiksè. E Billy pa may se yon rapè ki banm love la anpil e gen anpil lòt pwojè nan Le Sound Studio ke fèt pa Billy pa may. Lanmou m odesi tout imen, kite m renmen w tankou Freda. M ap akonpanye w chak jou, kreye pou ou kou Danbala. M ap pwoteje w tankou Dantò, goumen pou ou tankou Ogou. Apre w p ap janm gen lòt ankò, lanmou w pral di mèsi bokou. Mizik Kite m renmen w lan Young Doggy fè l, se te yon jou. M rele Young Thug m di bro si w gen nenpòt pwojè ou mèt vin fè l nan studio a m lib, n ap trip, n ap record, n ap pran plezi nou. Epi Thug di m yo fware monchè m gen yon pwojè wi, m di enben tcheke m bon nèg sa yo se ti pwogram a Young Thug gen lòt nèg tou wi men 2 towo sa yo depi nèg sa yo ban m bri m p ap ba w manti. M te mèt nan relasyon seksyèl a madanm mwen m ap kite l pou m al record pou nèg sa yo. Epi lè Thug ban m bri m, nou parèt nan studio a nou kòmanse frape e vwa ou vwa n ap tande a antanke Funbox la se vwa fi a se sè Ti Kò Granmay ki nan studio a epi Thug pa t gen pwojè pou l fè mizik la Thug gentan fin fè mizik l ap fè a. M te ka di rete yon 45 minit nan dèlkwa pou dèlkwa ye etèn. Epi Thug di n ap al fè yon lejann jodi a. Jodi a n ap al rikòde yon mizik fware nan mwens ke 15 minit. Epi di 15 minit sa mwen menm m ap met vwa nan 4 minit wi oubyen 3 minit lè mizik la ye a wi. Men lòt moun nan, li di tankou fi a k pral met vwa, se fi a k ap pral fè tout travay la. M di enben Thug n ap frape. Nou pale avèk sè ti kò granmay la, e sè Daline, epi li met vwa pou nou, trè ekstraòdinè. Se yon Se toujou konsa. Tout gason se menm. Mwen m pa kwè nan pèsòn. Pa vin pale ansanm avè m, ok? Ban m di w, m pa kont ou nan sa. Yon sèl mwen, m poze lakay la, m pa pran yon mikse mizik la, m lage l ba Young Thug. Men pou m di w tou Young Thug gen yon mixtape k ap soti ki rele Balon Tit. Mizik sa pral soti la, e mixtape la pral soti la. Mixtape Balon Tit pral soti avèk 24 mizik, e plis intro a outro interlude, ke m ta swete ke tout moun al abone Young Thug Ti Kò Granmay sou Facebook, Instagram, Snapchat, epi YouTube. Yo, mond nou diferan, yon ti fouti loop ka fè m high. Lè Nwendo pote m ale mwen jwenn mwen a chak miksaj. Chak kick se yon gout san ki ogmante batman kè m. Kò m ak kè m fon sèl akò, se tout pasyon m li vo ke lò. Sou. Mizik sa ki se mond pa m, se Sanzo ki Sanzo 20. Misye pa isit, se Sanzo ki envite m sou mizik sa. Lè Sanzo envite m nan, m ba ti kò Gran May pri. Sa e nan Gran May Record, yon jou dimanch, lè sa nou pran anpil bikoul. Gen lòt bagay nou fè, nou pa pale de li. E nou trip anpil nan studio a. Lè sa se ti kò Gran May ki te pran fwa pou mwen. Lè sa, m te ka di ti kò Gran May te al egzèse sa m te montre l. Ti kò Gran May pran fwa pou mwen. Nou frape rèd, rèd, rèd. E m te ka di w men, yo, ti kò Gran May tèlman te enspire m jou sa tou, vin fè ke zafè m vin di m chanje mond lè m vle tankou ti kò Gran May. Paske nèg sa menm se yon nèg ki enb, se yon talan move move, ti kò Gran May avèk Young Toby. Di m te ka di w mizik mond pa m nan, m pa konn si l ap soti sou folder pa m, men m plis kwè ke l ka soti sou folder Sanzo. Si l ban m dwa dotè yo, l ap mizik pa m. Kounya m ale, m ale, di m kòman nou ye. Kounya m ale, m ale, di m kòman nou ye. Apre. Se yon mizik ke m renmen anpil, m pap ba w manti. Jou sa, m pa t gen aksè studio. M te ka di w m te gen pàn nan tout studio ke m t ap fonksyone. Men èvè jan l ye, depi se yon rapè, depi se yon atis m ap pwodui, depi m bezwen yon kòd pou ou, jan m di w la, depi m bezwen yon kòd pou ou, pa gen anyen k ap bloke nou. E m fè tout sa m kapab, m te chache ansyen mèt mwen, ki se Tête de Mort, ki fè, ki te ansyen mèt Emotion avèk Wozo Sound Studio, misye te montre m yon kòd nan ane 2015. M tcheke misye, epi misye ban m aksè avèk studio l. Lè sa m fonksyone nòmal, men kòd pou top, nou gen plizyè mizik ki la, gen ki soti e gen ki poko soti tou. E pou m menm di w, Young Toby gen yon mixtape ki pral soti ki rele Mixtape ba l yon tit ki gen 25 mizik ladan l, intro plus outro. Fye n redwi nan san, chak jou yo di m pa travay, men. Sa m ka di ke G-Fware nan lè m ap kontwole m gen plis ke 150 mizik ke m pran vwa mix. Yon rapè k rele Bout Kreyon, Keste, e tout pwojè a pou li, men kanmenm nou la n ap frape. A di ke se te G-Fware, Dabo Toussaint. Klik, pop, pop!